tan, se nou menm ki deside pou Ayiti. Sa gen 200 zan, se nou menm ki deside pou Ayiti. Pèp la te gen yon prezidan an 1946 ki te rele prezidan Estime, ki t ap fè anpil bagay pou Ayiti. Nou jete l, nou elimine l. An 1990, e m pa pale de Aristide dezyèm vèsyon non, Romanes, m pale w de Aristide premyè vèsyon, Aristide 90. Aristide 90, li te monte tout bon vre pou pèp. O, o! Lè yo wè se bagay pèp k ap regle, yo bay koudeta, yo jete l, yo te ka menm elimine l. Ameriken tande byen. Jodi a, se pa menm moman an. Ou wè jodi a, yon enfòmasyon ki te pase, ou te pran mwa pou te konnen l. Jodi a, nenpòt ki enfòmasyon ki pase mentnan, nan kèlke segonn tout moun konnen l. Jodi a, ou gen yon pèp ki eklere, ou gen yon pèp ki gen yon dimansyon politik. Twazyèmman, gen yon seri de lidè ki eklere. E pa lidè dèyè manman non, sa yo rele lidè politik ki gen karaktè, ki gen konviksyon, ki gen onètete, ki gen kapasite pou yo analize done yo, ki gen, epi ki popilè nan peyi a, ke moun respekte. Jodi a, nou pa ka vini Ameriken pou nou pran nenpòt desizyon, tan jan m te konprann lontan non. Ou wè jodi a, tout sa Ameriken fè nou kòm mal, tout sa pouvwa fè nou kòm mal, tout sa sektè ekonomik lan fè nou kòm mal, se yon benefis yo ban nou, paske pral gon pote boure. Tande byen wi. Ou wè sa k te pase an 86? Sa k te pase an 86 lan, laboujwazi tande wi, mesye pouvwa yo tande wi, tande wi, mesye anbasad yo. An 1986, te gon bagay ki te rive, se te yon bagay spontane. Pèp la pa te fin kwè, te gon ensètitid, te genyen tou anpil zam, te genyen tou anpil pwoblèm. E pèp la pa t kwè, paske jan Claude te di, li la pi rèd pase ke makak. Se pa t yon bagay revolisyonè. Se pa t yon bagay planifye. Men se te yon bagay ki te rive otomatik. Jodi a, mezanmi, pèp la vin motive. Pèp la gen yon dimansyon politik. Pèp la pale de otodetèminasyon. Pèp la pale de ekonomi. Pèp la pale de bidjè. Pèp la pale de chanjman sistèm. Pèp la pale de entegrite, de diyite. E pa menm pèp sa, pèp la pale de Desalin. E pa menm pèp sa ki la non. Ou wè jodi a, si menm bagay 86 la rive, l ap pi mal wi. Trè byen. Antouka. Sa vle di, se pou Ameriken yo tande larezon, pou yo konnen ni pouvwa, ni sektè ekonomik, ni lidè tradisyonèl yo, se pou yo konnen se yon lòt pèp ki la. E pèp sa a, yo konn tout moun ki fè yo byen, yo konn tout moun ki fè yo mal. Trè byen. Bon antandè, salut. Mèsi bokou, Senatè Jean Charles. Se te yon plezi.